Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen se Guervil Haiti, yon lòt fwa ankò nou kontan pou nou kapab pote videyo denfòmasyon pou ou ki gran pwen k t ap domine aktyalite a. Kòman nou ye? Kòman nou ye tout zanmi k ap gade m nan kèlkeswa peyi kote nou deja branche avèk Guervil Haiti? Jodi a se dimanch ki se dirèkteman 2 novanm 2025, nou deja prezante nan premye tranch bilten denfòmasyon pou semèn nan. Nou kontan yon lòt fwa ankò pou nou kapab pote videyo denfòmasyon pou ou ki gran pwen k t ap domine aktyalite a. Kòman nou ye zanmi m yo, kòman nou ye, kòman nou ye, mwen deja branche aprè midi a, donk nou voye salitasyon avèk tout moun ki ap fete anivèsè nesans yo ki se dirèkteman se 2 novanm, n ap di w si w ap fete anivèsè w, bòn fèt, Bondye lavi a beni w e pwoteje w pandan lane fen dane 2025 lan. Nou kontan yon lòt fwa pou nou voye salitasyon a tout zanmi e alye Guervil Haiti patou e ayè nan mond lan, nan kèlkeswa peyi kote w deja branche, kote w pral gade nou. Donk nou deja voye salitasyon pou ou nan kèlkeswa peyi kote w deja branche, nou deja voye salitasyon pou ou, n ap mande Bondye lavi a beni w e pwoteje w. N ap rantre nan enfòmasyon nasyonal kou entènasyonal. Donk, nan peyi Brezil, tanperati a pou jounen dimanch lan, solèy la pa leve sou Jaraguá do Sul, gen tanperati lapli pandan tout tan sware a. Eben, pandan jounen an, pa t gen solèy, pa t gen solèy sou Jaraguá do Sul, donk tanperati a li bese anpil. Nou deja rive nan sezon chalè kote tanperati cho a deja pral blayi kò l sou Amerik di Sid la. N ap avanse avèk enfòmasyon yo. Nou konnen dirèkteman nan Rio de Janeiro pandan semèn nan te genyen altèkasyon ant lapolis, lame, plis pase yon kantite, plis pase yon santèn moun ta deja pèdi lavi yo e plis arestasyon ki fèt kote genyen yon santèn moun ki ta rive arete pandan gwo kriz sa ki pase dirèkteman nan Rio de Janeiro. Nan Rio de Janeiro. Nan sans sa, n ap avanse avèk enfòmasyon yo. Donk, tanperati a nan Rio de Janeiro toujou rete vrèman kal. Anpil fanmi pèdi moun yo. Gen moun sa yo ki mouri, se moun ki trè inosan, se pa moun ki te nan ak banditis, men akoz anpil son katouch ki t ap tire. Ebyen, selon sa yo ta fè nou konnen, gen plis pase yon santrantèn moun ki pèdi lavi yo epi yon santèn nan arete, donk pou rezon sispèk. Nan sans sa, bandi yo ap taye banda nan zòn sa ki se Rio de Janeiro, nan yon zòn ki se Konplèks Alemann, donk ki ta vrèman genyen konfli sa e anpil moun ki ta mouri nan forè, donk anba rak bwa yo ki rele Mata. Donk nan sans sa, donk lapolis pa bay legen, yo kontinye afwonte bandi yo, mete yo an difikilte. Bandi sa yo te lage 2 dwòn pou kapab entimide lapolis epi yo te monte barikad anflame, kawotchou t ap boule nan yon seri de wout pou enpeche lapolis franchi zòn sa yo e ki se bandi ki fè pati kò sa ki se kò Vermelha nan peyi Brezil. N ap toujou rete nan peyi Brezil, prezidan Lula Silva deja pran yon desizyon pou kapab vote yon lwa, donk oubyen tou deja erije yon lwa pou kapab afekte kèlkeswa moun nan ki ta mete peyi a an difikilte, donk pou yo kapab sibi tonbe anba lwa sa ki nan peyi Brezil. Venezyela toujou nan konfli avèk ameriken yo, donk jiskaprezan genyen anpil pale anpil kote peyi Venezyela gen fè yo te fè konnen gen atak ki kapab fèt nan Venezyela, donk sa vle di genyen bato ki nan kòt Karayib la ki ap siveye antre sòti peyi Venezyela sou lanmè Karayib la. Pwogram prezidan nou la te deja mete a, donk gen anpil lajwa lakay anpil Ayisyen ki deja jwenn viza elektwonik k ap rive jwenn fanmi yo. Donk nan sans sa, donk se pa yon move nouvèl, n ap mande si ou menm w ap vini nan peyi a, konnen se pa nan yon savann kankou Ayiti w ap deja vin desann, w ap desann nan yon peyi ki gen lòd avèk disiplin. N ap avanse avèk enfòmasyon yo, nou prale dirèkteman se nan donk Repiblik Dominiken. Pandan jounen dimanch lan, gen lapli k ap tonbe sou tèritwa dominiken an aprè pasaj siklòn Melissa ki fè anpil moun kriye, pèdi byen yo nan Repiblik Dominiken. Enben Melissa, donk genyen lapli k ap tonbe jounen dimanch ki se 2 novanm nan nan peyi Sendomeng. Donk gen vyolans tou nan bò dominiken yo, donk gen anpil vyolans ki fèt lakay dominiken yo, donk sitiyasyon an toujou rete kawo, imigrasyon kontinye ap fè lachas kont ayisyen yo malgre tout sezon lapli t ap tonbe nan Repiblik Dominiken. N ap avanse, donk nou prale ann Ayiti, Melissa fè anpil moun kriye, anpil mò nan peyi Dayiti, donk nan Latibonit tou genyen bandi yo toujou ap fè pale de yo. Sitiyasyon sa a toujou parèt kòm yon sitiyasyon ki konplike. Donk nan sans sa a, nan plizyè zòn nan metwopolitèn Pòtoprens lan, zak kidnapin nan toujou ap fèt, bandi yo toujou ap taye banda. Donk nan sans sa a, nou pa konnen dirèkteman. Donk n ap dekouvri yon pòs kote donk yon jounalis ki fè konnen, donk sa vle di genyen yon sèten kandida kote li afiche moun sa yo, m pa konnen si se pou fè bòz oubyen voye monte, e de kandida ki pa menm ko afiche yo, eben li fè konnen kandida sa yo men a konbyen pwen yo ye, donk men kandida sa yo se yo menm k ap, men kiyès k ap mennen, men kiyès ki p ap mennen. Donk nan sans sa, komisè Jean Ernest Muscadin fè konnen se li menm ki devan epi Guy Philippe, donk nan sans sa Guy Philippe reponn donk moun sa yo k ap mete non l nan lis ki fè konnen men ki nan men se kandida ke l ye, li fè konnen Guy Philippe fè konnen li pa kandida nan eleksyon sa k ap vini la. Nan sans sa, Melissa fè anpil dega nan donk nan Leyogàn, anpil kay pran dlo, moun ale byen materyèl pèdi, epi nan Tigwav tou genyen donk plizyè moun, yon ventèn moun pèdi lavi yo, anpil kay kraze nan Tigwav, moun yo ap mande Leta pran responsablite yo nan zòn depatman Sid peyi a. Nan Jakmèl, wout kraze, donk anpil dlo awoyo, donk sa vle di nan Okay sitiyasyon an pa t endiferan, simityè ale nan Okay, epi tou gen anpil moun ki pèdi sa yo genyen. Sitiyasyon sa al pwovoke yon gwo panik nan sosyete ayisyèn nan nan peyi Dayiti. Nan peyi Kiba, sitiyasyon an difisil, nan Jamayik gen anpil difikilte, plizyè moun mouri, dè kay kraze, sitiyasyon an parèt konplike nan depatman Sid avèk nan zòn Karayib la. Nan sans sa, donk nou prale toujou nan depatman Nip peyi a, donk Grande Rivière de Nippes ki se nan Ansavo, desann anpil, pase pran jaden moun yo, pase pran kay moun yo. Sitiyasyon an konplike nan zòn depatman Nip peyi a. Pòtoprens parèt difisil, donk kote 9 prezidan yo jiskaprezan ap pwone eleksyon nan tèt peyi a pandan tout ti bout tan sa k rete, 7 fevriye. 7 fevriye k ap vin la ta fè konnen pral gen eleksyon epi tout moun pa gen okenn preparasyon, bandi yo anonse p ap gen eleksyon nan peyi a, ki kote yo pral pase e nèg yo ki nan tèt peyi a yo pral prèske pase 2 lane yo pa debloke wout, yo pa debloke anyen, peyizan pa kapab sot lavil pou vin nan sot lavil pou al nan mòn, peyizan nan mòn pa ka soti nan mòn pou al lavil. Epi pandansetan la ou tande nèg y ap di w gen eleksyon nan peyi a. Nan sans sa a, nou kwè, donk, eleksyon sa a, se swa yon eleksyon maskarad mesye yo ta anvi fè oubyen pou yo kapab lalwez kò yo apre 7 fevriye pou yo kapab rete nan tèt peyi a. Nan sans sa a, donk, bandi yo, yo anonse yo frape lestomak yo, fè konnen pa gen eleksyon nan peyi Dayiti, pa gen eleksyon nan Pòtoprens, e ki kote kandida yo pral pase pou yo fè kanpay yo, donk sa se yon pawòl nou poko gen repons. Lin ki se yon youtubè sou rezo a, sou TikTok, sou YouTube e sou Facebook ki gen anpil moun k ap swiv li, ki atake komisè Jean Ernest Muscadin, Li fè konnen Muscadin pa pale ni kreyòl ni fransè. Poukisa se Muscadin yo ta chwazi, yo anonse non Muscadin kòm pou ta vin prezidan ann Ayiti? Donk sa vle di Ayiti gen yon pwoblèm, Ayisyen gen yon pwoblèm, se sèlman lakay Ayisyen ou tande tout sa yo. Sendomeng ki pale yon sèl lang ki rele espanyòl ou poko janm jwenn e prezidan yo menm lè yo konn pale anglè, yo konn pale lan lang lan lòt peyi, yo poko janm bose lang peyi yo a avèk okenn lòt lang lan yon lòt peyi. Chak peyi k pale yon lang li oblije respekte lang li pale a epi respekte lajan peyi l la. Ann Ayiti nou pa respekte lajan nou, nou pa menm respekte dwa nou. W ap jwenn tout non moun ann Ayiti ap ekri devan dèyè. Pa egzanp, mwen rele Pyè, epi mwen rele Pyè, m rele Jan, ou jwenn yo mete siyati avan non an. Donk sa vle di se sèl ann Ayiti ou wè tout demagoji k genyen kote moun ap di ou pa pale fransè, epi ki lang Ayisyen pale, lang matènèl yo se lang kreyòl manman yo avèk papa yo depi yo leve. Yo jwenn se lang sa y ap pale, lang yo al aprann lekòl la, se aprann yo aprann li epi yo vle se yo menm, se li pou peyi a pale, lang matènèl avèk lajan peyi yo a, yo voye l jete. Nan sans sa, m kwè m kapab bay enfòmasyon sa a, se atravè Facebook, paske pa gen tan ase. Nou te swete tout moun babay, a la pwochèn. Tyaw tyaw.